Sa endigne yo. Endinyasyon ankò, m pa konn kisa pou m di ankò. Donk, lè ke w prete sèman pou yon bagay, ou pa ka fè l. Timoun ap soufri lopital, ou pa ka soti pou al ba yo swen. M pa konn kisa pou m fè mwen menm. Depi w pedyat, se premye fwa w wè yon sitiyasyon parèy? Ah wi, jisteman, bagay la rive nan yon dènye nivo. Kouman pou m soti nan lari pandan ke m konnen ke yo ka pran m, yo ka kidnape m, yo ka fè m nenpòt bagay? Èske w ap pote solidarite w ansanm avèk mouvman kwaze machin nan lari an? E li m ap fè la. M te sipoze lopital a 8 è, men m di m pa ka kite yon mouvman ap fèt konsa, mwen trè konsène. Yo pran tout moun nan sosyete a, yo pran doktè, semèn pase te plizyè doktè, m panse sa t pou di m lòt semèn oubyen demen si Dye ve se p ap mwen menm. Se byen. Paske m pa ka pete kouri, tout moun ap kite yon peyi, men se peyi m li ye. Kote m prale? Ayisyen m ye, Ayiti m fèt. Kote m prale? Se la pou m travay. M etidye nan fakilte leta, leta envesti nan mwen pou m doktè jodi a, pou m bay popilasyon an sèvis. M pa gen pou m kouri pou m ale, men fòk yo ban m kondisyon pou m kapab travay.